600 000 pousan. Pa gen anyen ki ka fè m fè bak mwen menm. Paske m pa pè. Rasin mwen p ap pè. Paske dat de nesans mwen jounen jodi a se 7 fevriye. Madi 7 fevriye 1986. Nou pa gen anyen ke n ap pè jounen jodi a. SPNH la li kanpe pou l travay kòtakòt avèk popilasyon an. Pou moun k ap di SPNH la li la, li pral kòtakòt avèk polisye k ap fè dezòd nan lari an. Nou menm lapolis, nou se senbòl ladisiplin. Donk jounen jodi a, moun ki ka kanpe devan nou an, paske nou menm nou gen atik 35.3 nan men nou, sa k ka kanpe a, kanpe devan n epi n ap pase woulo a sou nou. Paske nou nan dwa nou. Jounen jodi a, m mande tout polisye pou n fè prèv de disiplin, pa kraze, paske nou la pou n mete lòd. Nou menm nan sendika a, nou estime ke jounen jodi a, se paske lapolis lan la pou l pwoteje ak sèvi. Nou menm manm enstitisyon an, yo pa pwoteje nou, yo pa sèvi nou. Jounen jodi a, gonfle ponyèt nou. Mwen menm kòm fanm moral mwen a 600 000 pousan. M pa pè e m p ap janm pè. SPNH la pa pè e nou p ap janm pè. Sa k ka kanpe devan nou avèk atik 35.3 a, vin kanpe devan n, n ap pase sou yo. Bye bye. Nou bezwen sendika, se pou yo pran nou an chaj. Se pou yo pran nou an chaj. Se nou menm nan leta k pi meprize, pi imilye. Donk kòman nou wè Yanick nan tèt mouvman sa, ap kòdone mouvman sa? Ebyen, ou wè l wi, Yanick gen plas li wi anndan mouvman. Se yon fanm. E n bezwen plis fi tou wi, n bezwen plis fi anndan mouvman. Plis fi. E ki reyaksyon nou sou de chwazi Yanick pou l nan tèt mouvman kòm kowòdonatris SPNH la? Pa gen chwazi, ou santi lidèchip ou o top, ou pran chaj. E mwen wè nou tout aklame li, nou tout apresye, nou tout mache ansanm avèk li. Kòman nou viv kominyon sa a, òganizasyon sa a anvè lapolis la? Okontrè, n kontan paske se yon fanm ki pran l. Se yon fanm ki pran l, paske fanm pa renmen ap abandone. Si fanm te renmen abandone, mwen menm m pa t ap tèmine etid mwen. Manman m batay anpil, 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 anpil. E kòman nou wè sòti enspeksyon jeneral ki fè konnen ke la rete atache ansanm avèk konstitisyon, ansanm avèk konvansyon ke yo menm yo te siyen pou pa gen sendika anndan enstitisyon polis la? Sa se djòb enspeksyon jeneral, ok, sa se djòb enspeksyon jeneral pou li toujou kanpe anfas. Se sa enspeksyon jeneral fè pi byen, toujou kanpe anfas polisye yo. W al nan operasyon, ou pran bal, enspeksyon jeneral konvoke w. Mèsi Lavwadlamerik. Mache, mache, mache. Woy, woy, woy.